Chak ane, nan dat 3 desanm, moun nan lokalite Boden toujou fete fèt sen patwon yo ki se Sen Franswa Zavyè. Nan objektif pou konnen kòman preparatif yo ap vanse pou 3 desanm k ap pwoche la, Claudy Cabastres t al rankontre pou RDC plizyè manm òganizatè fèt sila a. Non pa m se Natou Marckendy, ann al swiv ansanm ti lapawolik sila a. Bon, mwen menm mwen se Madam Yvrose Lefebvre. Mwen se youn nan responsab fratènite Boden. Men nou gen 22 fratènite la ki reyini ansanm pou nou kapab diskite sou afè fèt la, kòman nou pral fete fèt la. Nou toujou fè rankont sa avèk kire pawas la chak lè fèt la pral rive. Se sa k fè nou la a jodi a la. Kòman fèt la pral fete? Nou konn fete fèt la toujou nan jou lasemèn lè l tonbe a. Men gen kèk moun ki toujou vle se pou fèt la fete jou dimanch poutèt lòt moun ki deyò pou yo kapab vini jou sa a. Men nou pa wè l konsa, ni kire pawas la tou, li pa wè l konsa. Ok madam, an atandan ke nou rive dirèkteman nan sa w vle di a, ann pran lòt zanmi an byen rapid, pandan ke w ap sonje sa w t ap di a. Wi. Lòt zanmi an, bonswa, se yon plezi pou nou genyen ou, sa k ap fèt? Bonswa, nou se Saint-Hilaire Joseph Guillaume, nou reprezante Fratènite Baryè. Se toujou yon koutim, se toujou yon tradisyon chak ane, alavèy fèt patwonal Sen Franswa Zavye, pou nou reyini isit la, ansanm avèk fratènite yo, ansanm avèk kire pawas la, pou nou prepare fèt sa a. Nan sans sa, nou te reyini jodi a ansanm avèk 22 nou 22 fratènite yo, pou nou fè preparasyon sa a. Alò, kisa bagay la te ye menm? Alò, pou nou te ri, pou nou fè travay sa a chak ane, se toujou nou kotize kòb ansanm pou nou fè yon preparasyon, pou nou gade ansanm nan ki nivo nou kapab fete fèt sa a. Nou te rive jwenn ansanm jodi a, kote nou ta dwe fè menm travay la, menm jan nou konn fè l la, men nou ta dwe fè yon lòt bagay avèk li. Kisa nou ta dwe fè avèk li? Nou te renmen, lè nou gade fason legliz nou, eta legliz nou ye, nou di nou t ap, nou te kapab kotize kòb sa a ansanm, jis pou nou te kapab bay yon pòsyon ladan l, yon pati ladan l, nan fèt la, men konsa tou kite yon pati ladan li pou nou ale nan sa yo rele rekonstriksyon legliz la nou wè ki yon ti kras ap paralize, ki pa janm ka rive fèt. Pandan nou gen depi 2010, nou nan legliz sa a konsa jan l ye a, pa nou ap make pa an plas, pa gen anyen ki rive fèt. Alò nan sans sa, nou n ap mande pou tout pitit Boden ki deyò, ki pa fè efò petèt pou patisipe avèk nou, pou ede nou avèk rekonstriksyon an, ane sa a, menm lè gen lide ki di yo ap gade pou wè si l te ka fete yon dimanch, men se yon tradisyon depi lontan, jou l tonbe a yo al fete, se 3 desanm, se toujou 3 desanm. Alò n ap mande yo pou yo pa neglije nou, gade pou yo wè kijan yo te kapab patisipe ansanm avèk nou, nou pa di nan resepsyon, men pito nan rekonstriksyon, paske nou, jan n ap gade legliz la la, nou pa wè nou menm ki pral fete yon fèt vre nan jan legliz nou an ye a. Ni pitit ki aletranje, ni sa ki Pòtoprens, kèlkeswa kote pitit Boden ta ye, n ap mande l pou l ta fè yon efò. Gade, paske m panse si yon fèt, jodi a deja 21 septanm, si yon moun ta mande yon konje pou yon mwa edmi oubyen 2 mwa, pou yon jou nan yon ane, m panse kèlkeswa nan travay ou ye a, yo kapab ba ou l petèt pou vini nan fèt peyi w. Ok, kòm tradisyon, se toujou konsa sa toujou ye, men kisa ki gen kòm nouvo ane a, de bagay ke moun yo pa t konn wè, èske gen yon bagay k ap parèt nouvo ane a nan fèt la? Nou poko twò wè l, men sa nou ta renmen ki vin nouvo, se paske nou gen Gwòt Sejoune kòm yon richès ki pa janm devlope, nou ta renmen yon lè, anpil touris ki vle vin isit ta al gade Gwòt Sejoune ki parèt kòm yon mèvèy pou nou nan zòn nan. Sa t ap ede nou tou avanse nan kèk bagay. Ok, madam, m pa konnen si pa rapò avèk sa Guillaume sot di a, si pa kèk bagay ou t ap ajoute nan sa l di yo. Wi, nan sa mwen menm vle di, m ta renmen jan l sot di a vrèman, pou tout pitit Boden, tout Bodinwa, Bodinwaz k ap viv lòt kote, se pou yo ta retounen lakay yo, pou yo vini fete fèt la, pou yo retounen lakay yo. Paske nan tout lòt zòn, ou wè sa fè toujou, sa fè bèl bagay paske yo toujou vini, yo bay kòb, yo ède moun yo. Men nou menm pa bò isit, nou pa janm jwenn moun ki vin ède nou anyen. Se nou menm ki rete k ap sanble ti adoken pou nou wè si n a fè rekonstriksyon. Nou menm nou pa kapab pou kont nou sèlman. N ap mande tout pitit Boden yo k ap viv aletranje, menm sa ki nan Pòtoprens, pou yo retounen, pou yo vin ède nou, vin ba nou kout men anndan legliz la, pou nou rekonstwi legliz la jan l te ye a deja. Ok, enfòmasyon ke nou genyen ta fè kwè ke gen yon ti kòb ki konn toujou bay chak ane e pou konstriksyon. Èske gen yon fon ki disponib e pou konstriksyon legliz la? Gen yon fon ki disponib, men li enpe mèg, li pa ka fè anyen. Paske monpè sot ap pale avèk nou, li di nou pou n ta fè devan legliz la sèlman, n ap bezwen anviwon 100 000 dola ameriken. E nou pako prè pou n ta genyen menm yon 80 000 dola ayisyen menm labank, avèk yon patnè, san n pa vle site non l, ki te mete a la dispozisyon nou 22 000 dola ameriken pou nenpòt lè n ap atake. Men se pa lè nou pako atake non, nenpòt lè nou atake, gen yon patnè ki deside ban nou 22 000 dola ameriken, men se lè nou kòmanse travay. Ok. Alò, e jodi a la nou reyini, m panse ke tout moun sa yo gen zòn pa yo ke yo prale. Nou p ap twò kenbe nou, nou menm nou pral fè yon lòt ti pale. Si ta gen yon mesaj n ap voye bay avèk tout moun k ap gen pou vin nan fèt 3 desanm ane sa a, pitit Boden oubyen lòt moun k ap gade nou la a, k ap tande nou, ki mesaj li t ap ye? Yo pa bezwen pè, nou espere e sekirite, nou gentan jwenn sa yo rele sekirite. 1, mesaj nou t ap voye ba yo tou, se kòm baton pelerinaj nou nou pran pou n mande yo, tanpri pa bliye nou, fè efò, wè si nou ta soti nan sa nou ye a. Ede nou jan yo kapab. Mèsi. Ou menm madam, ou ta Wi, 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 m ta renmen pou yo vini vrèman vre, pou yo ede nou, pou yo ba nou kout men pou nou sòti anndan legliz la, paske a nenpòt ki moman, si yon tranbleman de tè ta pase ankò, legliz la, jan l ye a, l ap tou tonbe, l ap fini nèt. Alò nou ta voye mesaj sa a ba yo pou yo vin ede nou. Pandan y ap vini nan fèt la, mache a kichòy pou nou, pou pè a, paske pè a li menm sèlman, kire pawas la, li pa kapab fè sa pou kont li. Mèsi, se yon plezi pou nou te genyen nou nan RDC Radio Diffusion Collinoise. N a rankontre yon lòt lè. Mèsi. Ok, mèsi.